E pa la gras de Dye, Sendenden yo t ap ye. Ah, lapè Bondye a. Si ce n'était pas, Alléluia! Si ce n'était pas la grâce de Dieu, tenten, Sendenden. Si w wè m kanpe la, e Jezi k ban m fòs. Ah, lapè Bondye avè w. E Jezi k ban m fòs. Li di, en dépit de tout, m vle sove w. En dépit de tout, san m te koule pou ou, se vle sèlman m vle w vle. Lapè Bondye avè w. E sa fè vle pou w vle Kris. Vle pou vle, se sèlman ou vle. Ou pa bezwen teni kont de eta w, non. Ki moun ou pran? Ki moun ou pran pou w gade, pou di, a moun sa yo pi bon pase m? Mwen menm? Mwen ki pi bon pase w la? Ki moun ou gade? Ki moun ou gade, sè Samy? Ou gade m ou di m bon? Ah, èske legliz la la menm? Ki moun nou gade ou bon, mesye, sèvitè sa? Sèvitè sa san fay. Sèvitè sa fè san erè. E sa fè, gen de pastè k konn tonbe nan de bagay, epi nou tout rele anmwe. Li te bon, mezanmi. Ah, lapè Bondye avè w. Kòmsi yo tout nèt mèt vòlò. Yo tout mèt nan zak malonèt, kou se on pastè k fè on ti erè, yo rele anmwe. A vle di, nou tout konnen pastè yo se sen dè sen yo ye. Lapè bon, non, pastè yo pa sen dè sen. Si n'était pas la grâce de Dieu, Sendenden yo t ap ye. Ah, lapè Bondye, si ce n'était pas, alléluia, si ce n'était pas la grâce de Dieu, tenten, Sendenden. Si ce n'était pas le sang de Christ, Sendenden. Loudiana, lè w gade m, ou wè m se yon bon bagay? Enben, gade m non. M gen yon byenneme, yon konpayon de chez nous, yon frè ke m renmen anpil. Misye tonbe nan yon bagay. M tranble tankou yon fèy bwa. Mesye a konn preche. Mesye a konn anseye. Mesye a konn dirije. Mesye a konn priye. Mesye a konn pwofetize. Mesye a gen konesans entèlektyèl. Lè misye tonbe, m di m fini. Lapè Bondye avè w. Si jan m wè entèl, entèl tonbe, bon, mwen menm, m fini. Pa gen espwa pou mwen. Ah, lapè Bondye avè w. Men apui a, se pa sou yon moun, non. Apui a, se sou Jezi li ye. Sa fè, frè Jean Woodzer ka tonbe, m pa tonbe. Pastè Gamaniel ka tonbe, m pa oblije tonbe. Paske apui a pa sou pastè Gamaniel. Apui a pa sou pastè Amel Lafleur. Apui a se sou Jezi li ye. Ah, lapè Bondye avè w. Èske legliz la la avè m? Pastè Gamaniel mèt tonbe, mwen m ap kontinye wout la. Ah, lapè, paske m pa nan pastè Gamaniel mwen kwè, mwen kwè nan Jezi. Èske w la legliz la? Paske Jezi sèlman k kanpe, gade, li kare estoma l, li kare kò l, e gade, li gonfle ponyèt li, pou l di, le prince de ce monde vient. Mais il n'a rien en moi. Ah, lapè Bondye avè w. E mesye ap gade vre, li gade la tèt o pye, li chèche nan orijin li, lapè Bondye avè w, li chèche nan rasin li, li gade l pa wè anyen, li tèlman gade, menm nan san l li gade, lè l gade nan san l, li konprann ke l ap jwenn 22 X, 23 Y, lè l gade nan san l, li jwenn li gon sèl Y. Ah, lapè Bondye avè w. Li di, kèt kot bagay sa a sòti? Bagay sa a m pa janm wè l. Depi le mond è mond, m poko janm, alelouya! M poko janm wè yon nonm, m poko janm wè yon nonm ki genyen tout yon sèl Y, lapè Bondye avè w, sanble m pa, m antrave, m mele, m mele, m konnen e tantatè m ye, m konnen e sediktè m ye, ban m apwoche pou m wè si m ka sedwi l pandan l grangou, pandan l fè 40 jou, 40 nwit. Pandan l fè 40 jou, 40 nwit, l ap jene, li fen, li fin jene, l grangou. Jezi grangou, li kenbe yon ti wòch nan men l, lapè Bondye avè w. Epi mesye a vini, li di, si tu es le Fils de Dieu, ordonne que ces pierres deviennent du pain. Epi Jezi ki è la parole de Dieu, ah, lapè Bondye avè w, qui est la parole de Dieu, il dit, il est écrit, l'homme ne vit pas seulement de pain, mais de toute parole qui sort de la bouche. bouche de Dieu. Èske legliz la la? De toute parole qui vient de la bouche de Dieu. M pa oblije gen pen pou m viv, men si m gen prezans Bondye, m ap viv. M pa oblije gen lajan pou m viv, men si m gen Bondye, m ap viv. Paske Bondye kreye lajan. Depi m gen Bondye, m ap viv. M oblije vòlò pou m viv. M oblije asasen pou m viv. Si Izo ap tande m la, ou oblije kriminèl, ou oblije kidnapè pou viv. Lapè Bondye avè w. E si Babekyou ap tande m, ou pa oblije pot zam pou viv. Lapè Bondye avè w. Ou ka dejete zam nan, ou pran Jezi, ou ap viv. Paske lavi a se nan Jezi li ye. Il est la parole de Dieu. Le pain vivant venu du ciel. Il est la parole de Dieu. Epi nonm nan, li retire kò l, piske tout moun ap chèche glwa. Lapè Bondye, piske tout moun ap chèche glwa, li mennen l sou le haut du temple. Èske w la legliz la? Li di, gade, ou wè tout wayòm sa yo. Avan, li tante l pou l fè egzibisyon. Sur le haut du temple, li di, jete kò w anba. Il est écrit à ton sujet, Bondye ap voye zanj li pou pye w pa erte kont pyè. Men m pa oblije fè sa. Lapè Bondye avè w. M pa oblije fè sa. Si m tonbe, Bondye ap prezève m. Men m pa oblije lage tèt mwen anba pou m ap tante Bondye. Tu ne tenteras point le Seigneur ton Dieu. Èske legliz la la avè m? On twazyèm fwa, l di, ou wè tout wayòm sa yo, ils m'ont été donnés. Yo nan men nou, wi. E sa fè ke ou pa gen dwa anyen sou latè non, san dyab. Se Jezi pou gen nan lavi w pou kichòy. Ah, lapè Bondye avè w. Se swa w nan dyab, oubyen w nan Jezi. E si w nan dyab, kote l prale a? E la w prale tou. Paske menm si w gen lajan, ou p ap sanble anyen. Ou pa konn wè gen moun ki gen kòb yo pa sanble anyen? Jezi di l, arrière de moi, Satan. Car il est écrit, tu adoreras le Seigneur ton Dieu et tu le serviras lui seul. Li di, kèt, m pa pase non. Ah, lapè Bondye avè w. Menm ti kou m te bay Èv la, mwen m bay misye l. Èv te inosan, li pa t gen peche non. Ah, lapè Bondye avè w. Èv pa t gen peche, Èv pa t gen peche lakay li. Mwen m ba l kou a m bon, men mesye sa, si l pa gen peche tou, m ba l kou a, m ka bon. Li ba l, li wè l pa pase. Èske w la legliz la? E Jezi kanpe, l di, le prince de ce monde vient. Il n'a rien en moi. C'est pourquoi lè w site le nom de Jésus-Christ, tout genou fléchisse, toute langue confesse que Jésus-Christ est Seigneur, à la gloire de Dieu le Père. Devant le nom de Jésus, démon oblije koube. Si l pa koube jodi, ensiste dans le nom de Jésus-Christ. Ah, mwen di w ensiste. Oblije koube. Si l kanpe devan w, ensiste paske fò l koube. Paske li ekri sou non sa a. Dieu l'a souverainement élevé, afin qu'au nom de Jésus-Christ, tout genou fléchisse dans les cieux et sur la terre, et que toute langue confesse que Jésus-Christ est Seigneur, à la gloire de Dieu le Père. L oblije koube. Paske non an li wo, li plase au-dessus des anges. Lapè Bondye avè w, non an li plase au-dessus des anges. Tout genou fléchisse, toute langue confesse. Et c'est pourquoi zanj yo kriye, men bagay la desann. Sa k desann nan, lapè Bondye avè w, Jezikri wi. Jezikri k lapè a wi. Yo adore, yo bay Bondye glwa. Yo di glwa dans les lieux très hauts et paix sur la terre aux hommes qu'il a agréés. Lapè a sou latè. Pè a kisa? Pè avèk peche. Lapè Bondye avè w. M gen lapè a peche. Lapè Bondye avè w. Gen de moun ki pa t kab akouche poul yo ye depi grate bò kòt yo. Yo blap. Gen moun depi w grate bò kòt li, li blap. Lapè avè w. Lapè Bondye avè w. Gen moun ki pa t ka bay manti. Bonjou l pa, ou konn tande bonjou l pa laverite. Gen moun konn tande nonm sa pa gen, menm bonjou mesye sa pa laverite. Ah, lapè avè w. Èske legliz la la? Pè a la, si w vle pran l, pran l. Si w pa janm di verite, tout moun fin konnen w, se yon mantè w ye, lapè avè w. Tout moun konnen se yon blofè w ye, lapè avè w. Tout moun konnen depi w achte bagay moun, ou p ap remèt, ou p ap peye, depi w prete, ou p ap remèt. Lapè avè w. Ah, èske legliz la avè m? Lapè avè w. Tout moun, mari moun pa ka bò kote w, lapè avè w. Madanm moun pa ka bò kote w, lapè avè w. Kès legliz la pa ka nan men w, lapè avè w. Èske m pa ka detaye entwodiksyon mesaj la m ta fè, m pa ka detaye l, men m pran l, m fini l konsa, lapè avè w. Gloire à Dieu dans les lieux très hauts. Et paix sur la terre. Paix sur la terre. La vierge sera enceinte. Elle enfantera un fils. On lui donnera le nom d'Emmanuel, ce qui signifie Dieu est avec nous. Mentnan, mesye ki t ap fè moun tranble sou latè, avèk Jezikri, nou ka kanpe anfas li. Ah, lapè, pa san Jezi, non. Avèk Jezikri, nou ka kanpe anfas li. Si w vle kase tout kòd vye peche, e se reyèl, gen fòs nan san Kris. Mesye sa ki pote tout vye maladi dans le monde, lapè avè w. Mesye sa ki pote kansè anndan moun, si w ap tande m la, lapè avè w. Mesye sa ki pote sida nan san moun, si w ap tande m la, lapè avè w. Mesye sa ki pote kis nan ovè, si w ap tande m la, lapè avè w. Lapè Bondye avè w. Mesye sa ki bay lanmò a, frè Jean Rodizè, lapè avè w. Mesye sa ki twouble limanite a, pè a vini. Ou wè sa tèks la di? Pè a sou latè. Men ozòm ki lagre, lapè Bondye avè w, moun ki vle. Moun ki vle vin pran pè. Men si w pa vle, ou p ap janm an pè. Lavi w ap twouble jiske dans l'étang de feu de soufre où sont la bête et le faux prophète. Ke Bondye beni w.